Madam, mesye, bonswa, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Gwo big up pou tout nouvo abòne Queenie J Officiel yo. M espere videyo sa pral yon rezon k ap fè lòt moun ki poko abòne yo abòne, silvouplè. Si toutfwa w ta tonbe sou videyo sa, pa ezite abòne avèk chanèl Queenie J Officiel la. Ou menm tou ki potko banm yon pataj, sa p ap retire anyen sou ou. Ou ta kwaze avèk videyo sa sou chimen w, w ap gen yon sèl bagay pou fè, ede m pataje l pou chanèl YouTube lan ka rive pi lwen. Konsa, travay la ap rive posib avèk mwen menm e ou menm tou. Jodi a m pral ba nou chans pou nou viv nimewo 2 jan m te pwomèt nou an, byen ke m parèt yon ti kras an reta ansanm avè l, men yo toujou di sa, li pa janm two ta pou byen fè. M pral kite nou enjoy videyo a e konsa n ap aprann plis bagay nan lavi. Jan Anie Alerte t ap di l, chak moun bezwen yon chans sèlman. Yon ti chans sèlman. Sa vle di avèk chans sa ou ka rive fè yon pakèt bagay ke menm ou menm ou pa t espere. Jan m te di l nan videyo 1 an, m ap di l nan nimewo 2 sa. Silvouplè, pyès moun pa bare Anie Alerte pou l fè sa l anvi, sa l sipoze fè, sa Bondye met sou kè l pou l fè pou ti pitit la. Mèsi, se te avèk nou Judou César, Queenie J Officiel. M pral kite nou enjoy ti videyo sa, konsa n ap konnen plis detay. Mèsi bokou. Gwo bizou. Bonsoir, bonsoir tout moun. M fè ti live sa se pou m kapab pale konsènan de ti tonton an, de Rodnel, paske gen anpil nan nou k ap mande m kesyon jiskaprezan, k ap mande m kisa ki te pase. N ap wè m on jan, vizaj mwen fatige anpil, mwen fatige anpil. Se pa ke m santi m te ka fè live non, men m santi fò m ba nou yon eksplikasyon paske anpil nan nou bezwen konnen kisa ki pase avèk bebe, avèk Rodnel. Amen. M pral eksplike nou sa l te ye. E le fè ke m ap eksplike nou l, se paske m panse sa dwe yon leson pou nou tout. Nou pa ka jis ap kritike yon moun san nou pa ba l yon chans pou l eksplike nou kisa ki pase. E mwen rankontre Rodnel, se jan m te eksplike a, se sou boulva. M t ap filme sou boulva avèk Lux Media pou nouvo mizik videyo m ki pral sòti. Epi pandan m rive bòd lanmè a, li te tèlman fè cho, m di m ap antre nan lanmè a avèk tout rad ki sou mwen, m pral, m ap pou m ka mete dlo sou mwen. Epi m al antre nan lanmè a vre, m al voye dlo sou mwen. Epi pandan m ap voye dlo sou mwen nan lanmè a, m wè yon timoun ki ap retire mayo sou li, ki vin desann nan lanmè a tou. Epi m ap gade l men m pa janm pale avè l, m pa janm di l anyen. Epi lè m fini, mwen leve, epi m al chita, m al chita, pou moun ki konnen sou boulva Okap la byen, m al chita sou ti bout mi ki bò lakay la, bò lakay restoran, paske se la m t ap choute. Epi menm kote a l parèt dèyè m avèk yon bòl manje nan men l, epi l ap gade m, l ap ri. Epi m di, o o. Bon, epi w ap gade m w ap souri men m te nan telefòn avèk yon moun. Epi m di, epi w ap gade m w ap souri, sa w vin chita la? Li di m, m vle zanmi w. M di, w vle zanmi m chita non. M di, bon m grangou epi w vin chita w ap manje bò kote m. Epi li lonje bòl manje a nan men l, yon anbwate ki te gen yon diri blan sòs pwa ki pa t gen sòs sou li. Epi li lonje anbwate a ban mwen. Epi l di m konsa. Men, m mèt manje wi, m mèt manje. Epi m di l, ah, m pa grangou, m pa grangou m mèt manje. Epi mwen di l, poukisa w vle zanmi m? Li di m pa konnen, men m te santi kay ti pitit la s on moun k ap chèche yon atansyon. S on moun ki santi l manke yon bagay, k ap chèche yon moun pou l pale. Epi m pran l, m avanse l, mete l anba bra m, epi m kenbe l, epi m di l, sa w ap chèche nan lari a? Li di m, se pa timoun lari non m ye, se grangou m grangou m vin chèche manje. Kounye a m di l e vre? M di l kot manman w? Li di a, manman m tèt li pa bon. M di men kiyès ki k ap okipe w? Li di yon grann mwen wi, men l al vann nan mache pon. E sa k fè m vin nan lari a m vin chèche manje pou m ka manje. Epi m di l konsa, ok. Epi li di m, m di l, ou vle pale avèk fanatik mwen yo? Li di wi, men li te tèlman eklere, timoun nan s on limyè pou kont pa l. Ou konn wè lè w wè yon timoun ki pa gen mwayen, ki kòmsi timoun nan pa, malerezman li pa t an bon eta, ti kò l te sal, ti rad li te sal. M pa ka di ti kò l te sal non, men ti rad li te sal. Men, ou ka santi kè timoun nan, ou ka santi lè m mete l anba, lè m mete l anba bra m, m ka santi kè l k ap bat fò. M santi kòmsi li te bezwen yon moun pou l santi li byen bò kote l. Epi, m di l, m di l konsa, m di l, o, ou vini lè w vin benyen. Apre lè w fin benyen, w achte manje pou manje. M di, men w konnen w pa ka fè jounen avèk dlo lanmè a sou ou. Li di m non, lè l pral rive aswè nèt, m ap fè yon ti benyen wi avèk yon dlo dous wi. Men w konnen m pa ka benyen twòp a dlo dous. Lè m leve lematen, m oblije pran ben lanmè anvan m dòmi. M pran ben, m pran ti ben avèk dlo dous pou m kapab dòmi. Epi m di l, ok, m di kijan w rele? Li di m Rodnel. Li di m non an plizyè fwa, for some reason, m pa janm sonje non an. Epi m di m pral fè live la avè w wi. Epi pandan m ap fè live la avè l, epi m santi gen yon bagay nan mwen ki di m ke Annie, si w pa t gon paran, ou pa t gon matant ki te kanpe pou ou lè manman w te pran bal, ou te gen dwa fini tankou ti pitit sa nan lari a. Men gras a Dye ou te gon granmoun ki te kanpe pou ou, se sa k fè ou pa la, ou moun sa w ye jodi a. Pale avè l pou w konnen sa l bezwen plis toujou. Epi m di l konsa, m di l, sa w vle m fè pou ou? Li di m pral, m vle al lekòl. M di, o bon pa al lekòl poukisa? Li di, m te dwe yon moun 1000 goud, m te dwe yon direktè 1000 goud lekòl la, e sa k fè m pa ka al lekòl paske m pa gen kòb pou m peye. Epi m di konsa, m di men si w pa gen kòb pou w peye, m ap peye lekòl la pou ou. Ki mwayèn ou fè? Li di m konn fè mwayèn 2, 3, 4. M fè, o, m p ap ka pran mwayèn 2 ankò. Li di, yon lè m te fè mwayèn 3 wi. Men se kado yo te fè m kado yon pwen anplis paske m pa t sipoze pase. Epi m di, kèt, non sèlman timoun nan, istwa l touche m, men nivo kote ke li ka fè kè m kontan, li ka fè m ri. Anpil fwa timoun ou ka plen lajan, men lajan pa pi gwo richès ki egziste sou latè. M di pou yon timoun nan laj ou ye la a, ou gen tout pwoblèm sa yo, epi ou ka fè kè m kontan, ou ka fè m souri, sa vle di ke m di ou menm, ou gon rezon ki fè w la, ou gon rezon ki fè m rankontre w jodi a. Epi m di l, m pral fè cheve w. Li di, ou pral fè cheve m? M pa janm rantre nan bagay sa yo non, bagay k ap fè zizizi pou fè cheve a. M di wi, m ap mennen w al fè cheve la jodi a. Epi mwen pran l, m al avè l nan kwafè a. Men lè m rive nan kwafè a, gon mesye nan kwafè a di, o bonswa atis la. Men e kòmsi y ap gade m a ti pitit la, m mande tèt mwen, kote l jwenn ak timoun sa? Epi m di, fè tèt li pou mwen silvouplè. Epi li di m, kijan pou m fè l atis la, kale l? M di wi kale l pou li. Apre sa m di non, pa kale l. Mande l kisa l vle. Paske m pa konnen si m ap gen chans pou m janm rewè l nan vi m ankò. Men at least m ap fè yon bagay k ap fè kè l kontan on fwa. Paske nan tèt pa m, m poko ap kenbe l, m potko sou kenbe l, m pa t ko konnen ke nou t ap rive deeper than just a friend. Epi pandan y ap fè cheve l la, l ap gade m, l ap souri. M ap fè videyo l, mwen gen videyo l, mwen gen foto l kote y ap fè cheve l. Li di bòs kwafè a, kale tèt mwen wòz. Apre sa, li di, non, m pa vle kale tèt wòz la, non. M vle, kwafè a di, si w pa vle kale tèt wòz, gen nimewo 1, gen nimewo 2. Epi kwafè a di, enben, m ap ba w nimewo 1. Li di, wi, ban m nimewo 1 an tou. Apre sa, kwafè a di, ou pa konn sa w vle a, non. Li di, non, m di, oke, m ka chwazi pou ou pitanm. Li di m, wi, manman. Epi m di l, oke, ba l nimewo 1, pa kale tèt li wòz. Kounye a, pandan kwafè a fè tèt li, kwafè a remake ke li gen anpil pyas nan tèt li. Epi kwafè a di m, a, li malad nan tèt wi atis la. Nou oblije desann tèt li nèt. M di oke, desann tèt li nèt paske m ta swete ke tèt li pou m kapab mete medikaman ki ka geri tèt la pou li. Epi m di ou vle kale tèt wòz la? Li di wi. M di ou vle tout bagay. Epi li di m wi, m vle l. Kounye a ou kale tèt li wòz. Epi lè n ap monte, epi li vin chita sou kwis mwen. Avan, li te chita, li te di m ke li vle chita devan machin nan. M gon zanmi m ki t ap kondwi machin nan pou mwen, se machin kouzen m. Li di m, li te vle chita devan machin nan avan. Bon, aprè, li di m ke li vle chita sou kwis mwen. Bon, m chita devan, m mete l chita sou kwis mwen. Nan tout wout la, n ap pale, pale, men tout moun ki bò kote m, asistan mwen, kouzen m, kouzin mwen, mwen konprann ke yo te vle pwoteje m, yo te pè, kòmsi Kouzin mwen ak kouzen m pa t wè lè m pran l, lè m pran timoun nan. Men lè m tounen nan chout la, yo wè m tounen ak yon timoun nan men m. Kounye an, pandan mekòp atis pou m ap fè mekòp mwen, epi y ap ranje malèt mwen, epi l ap ede moun yo ranje malèt mwen. Li di, manman, w ap met chosèt sa? M di l, wi pitanm, m ap met chosèt sa. Li di, men tenis la, e kòmsi se li ki chwazi tenis. Se sa k fè jan m abiye a, se li ki chwazi tenis nan dezyèm, nan pati kote ke m avèk mayo nwa, tenis krèm nan videyo a. Se li ki chwazi outfit sa pou mwen. Li di, manman, m vle w mete sa, m vle w mete chosèt sa, manman. Epi l ban m tenis la. Epi m ap gade l k ap kase rad yo, k ap ede Loun ranje rad yo nan malèt la. Epi m di l konsa, m di l, w ap ranje malèt manman w? Li di m, wi, m ap ede w ranje malèt la, manman. Epi lè m pral avè l, m wè timoun yo, kòmsi timoun yo pè, timoun yo di m, ou konnen timoun yo se moun Okap, yo konnen, yo konnen, yo konnen kijan sa ye Okap. Gen anpil nan jèn timoun sa yo ki nan fimen, anpil vye bagay ki gentan pèdi nan lari a. Yo pè pou mwen, yo di m, Ani, si m te ou, m pa ta pral avè l nan machin nan, li gen dwa lè w desann machin nan, li pran tout sa ki nan machin nan. M di, m pa bezwen konnen, m ap pran yon chans avè l. M santi kè m di m pa kite l atè, m p ap kite l atè. Epi yo di m konsa ke pa gen plas nan machin ou ankò non, Ani. M di si pa gen plas nan machin mwen ankò, mete l nan machin pwodiksyon an. Paske nou te gen yon bis pou pwodiksyon. M di mete l nan machin pwodiksyon an. Epi yo mete l nan machin pwodiksyon. Men, mwen make sure mwen rele Wanito, m di Wanito, pa kite yo maltrete l pou mwen non, m konnen, paske yo deja pè l. M di mwen santi ke li pa menm jan avèk tout timoun ki nan lari k ap fè move bagay yo, ba l yon chans pou m ede l. Epi Wanito di m wi, depi w di m se pitit ou, men Wanito nan tout videyo la. m. Oh pitit ou, pitit ou, pitit ou, pitit ou. Epi lè nou rive kote pou m choute dènye fwa, m wè l al achte yon ze. Epi m di l, ou grangou pitanm? Li di wi. E sa k fè m al achte yon ze? M te gen 20 goud nan pòch mwen, m al achte yon ze. Epi m di l konsa, epi m di l, enben si w grangou, m gen 1500 goud nan valiz la, m di kouzen m nan, ale nan valiz la, m gen 1500 goud, ba l 1500 goud la pou l al achte manje pou l manje. M di l lè w fin achte manje a, tounen vin jwenn mwen wi. Paske tout moun te gentan di m depi w fin ba l kòb sa l ap tou ale. Kounye a kouzen m nan di m, kouz, m konnen m pa konnen kisa w gen nan kè w pou li, but depi w ba l 1500 goud la l prale. M di kouz, ba l 1500 goud la. M di menm si w ba l 1500 goud la li ale men at least m ap konnen. Li ka pran 500 goud la pou l manje, si l vle al lekòl la vre, l ap pran 1000 goud la pou l peye lekòl la. M di men ba li l. Kounye a li di m konsa, li di m konsa, li di m, enben oke kouzin, men m konnen l p ap tounen, m di m pa bezwen konnen si l ap tounen, men ba l kòb la. Men m te gen sèlman 100 dola, m te gen yon lòt 100 dola ameriken nan valiz mwen. M di sa se kòb, m di lè m fin choute, m ap fè mennen m lakay li pou m mennen l al achte ti rad paske l pa gen rad. Nou ka wè dezyèm ti videyo l fè a, se a menm ti rad m te jwenn li nan lari a, li fè dezyèm ti videyo a. M di m ap mennen l al fè, m mande Jeffrey ki se asistan m Okap, mwen di l ke èske gon kote Okap nou kapab jwenn ti rad ti gason achte, pou m al achte ti rad pou li, pou m kapab al ede l. Epi li di m konsa, li di m wi Anie n ap jwenn wi but fò w fin choute videyo a paske solèy la pral bagay fò n fin choute videyo a. M di ok. Epi menm santi kouzen m ta pral di l ale paske kouzen m te pè anpil. Kouzen m ap di, kouz, si w pran timoun sa w ale avè l Pòtoprens, lè l rive lakay ou, timoun nan gendwa, ou gendwa rete yon jou w pa wè l ankò. Ou se yon moun ki atachan, ou gendwa vin tèlman renmen l, ou kè w vin brize, ou pa santi w ka viv san li, epi w ap chèche l ou pa ka wè l. Ou pa ka pran timoun nan, m di kouz, nenpòt sa k pase m ap pran chans avè l. Paske mwen menm si m pa t jwenn yon moun ki te pran chans avè m nan lavi m, m pa konn kote m t ap ye jodi a. Chak moun wè nan lavi a l bezwen yon chans. Tout moun bezwen dènye chans. Ou pa janm konnen kisa moun nan ka devni. Epi, li di m ok, men lè kouzen m ale a, kouzen m tèlman pè pou mwen, m konprann. Mwen fache avè yo la kounye a, m sot rele yo nan gwoup familyal, mwen joure yo. Mwen fache paske at least yo te sipoze di m yo fè sa. Yo pa ta kite m fè tout jounen mwen kriye timoun. Lè m wè timoun nan pa tounen, m kriye, yo pa menm di m ke se yo ki di timoun nan pa tounen. M pa, m panse se timoun nan ki tèlman kòmsi se yon timoun ke m pa ka sove, ki pèdi, ki prale. Nou konprann? Yo pa menm di m ke se yo ki di l pa tounen. E sa fè m fache. M konprann ke nou vle pwoteje m, nou se fanmi m, nou renmen m, nou pa vle m blese, mwen hurt too much. But at the end of the day, si kè m mande m pou m fè yon bagay, pa kanpe m nan misyon m sou latè. Paske mwen m toujou di l, m pa gen okenn foli chantez, gwo selebrite, se pa sa ki misyon m sou latè. M gon misyon, m gon kote m vle ale. E kote m vle ale a, se nan moun, se nan ede moun paske mwen menm si m pat, si m la jodi a se paske m te jwenn moun ki ede m. Pa kanpe m nan misyon m. Pa kanpe m. Epi kounye an, lè li, men, m santi yo pa ba l tout kòb la. Sa li kouzen m nan ba l 500 goud nan konprenan ke, kòm li te konnen m ta sipoze ba l 1500 goud, yo ba l 500 goud, l ap tounen vin pran lòt 1000 goud la. Men kouzen m nan di l, ale pa tounen ankò paske l pa vle l blese m. Epi lè n kòmanse ap choute, choute, lè direktè a di, o nou pral nan lòt zòn pou n al choute, timoun m santi kè m fann, m ap chèche. M di kote pitit la, m di kot pitan m nan, paske m pa janm sonje non l, m toujou ap rele l pitan m. M di kote pitan m, Wanito di woy pita w ale ou pèdi l. M di Wanito bagay la blese m, m santi m pèdi l, m sonje premye souri li, m sonje lè m fenk rankontre l sou bout mi an, kijan l fè kè m kontan Wanito, m di Wanito, sa fè m mal, m vle wè l, fè m wè timoun nan Wanito. Wanito di ok sis, n ap fini videyo a nou pral chèche l, paske Wanito se yon moun ki renmen timoun anpil tou. M di li di m n ap fini, apre sa nou pral chèche timoun nan m pral avwa l, m ap ede w chèche l. Epi lè m rive, m wè m pa janm wè timoun nan vre. M di kouzen m, an nou tounen al repase devan lakay lè nou repase, malgre lapli a, m vin pa wè l ankò. M di a m pèdi l vre. Men gras, gras a Granmèt la ki konnen kè m, ki konnen m renmen l, m vle l tout bon vre. Gen yon moun ki ekri m, ki fè yon kòmantè, li di silvouplè ede m tag Annie, m konn kot m konn wè ti piti sa yon kote, si m al pase la m ap jwenn li pou li. Epi m al ekri moun nan sou Instagram, m di bonswa, m di m wè ou kite yon kòmantè ou di m si m ekri w ap fè m jwenn timoun nan, ou ka ede m jwenn li silvouplè? Li di m wi, li di ou vle l tout bon, m di wi m vle l tout bon. Li di epi ok m pral lakay li, li di manman l tèt manman l pa dwat vre, men l gon grann li, m ap fè w pale a grann nan, m ap fè w jwenn li. M di ok. M di m gen dwa pa gen tan pou m rejwenn li anfas, men si w ka fè m pale avèk li, m ap kontan. Epi men mwen ki rive, kounye an e zanmi an von rele m sou videyo, sou yon videyo m e sou Instagram, epi m rele zanmi an bak, li di m konsa, mwen jwenn li pou ou wi, m ap fè w, m ap fè w pale a grann nan. Men malerezman m t ap choute, m pa t ka pale a grann nan. So kounye a grann nan voye yon voice mwen, grann nan di kòman w ye? E mwen wè ou renmen, ou renmen Odnel anpil, m pa gen pwoblèm m ap ba ou l wi, men sèlman fò w ta ka pwouve m ke, fò w ta ka di m ke, pwomèt mwen ke w ap ka fè m pale avè l chak mwa. Li di m pa mande w pou fè m pale avè l chak jou non men at least fè m tande l on fwa non mwa. Chak mwa fè l rele m, fè l ban m ti nouvèl li paske m renmen l anpil tou, se sèl sa m bezwen. Kounye a m di l, oh, m di men si se sèl sa w bezwen mwen pwomèt ou si w ban mwen l, m ap kapab. M ap fè l rele w chak mwa. M di pou kounye an, m pa kote m ap viv la, m pa ka al avè l pou kounye an, men m ap kite l Pòtoprens kay fanmi m, kay manman m paske m gen yon ti frè m isit toujou. Li ap, l ap, mwen konnen manman m ki, manman m se yon bon moun, manman m se yon zanj timoun. Manman m ap pran swen l pou mwen. Manman m pa pral fè l pase mizè. Manman m konnen, manman m, kòmsi menm ke se pa mwen ki te jenn li, manman m t ap fè menm bagay la tou. M konnen l ap anfòm avèk manman m. Mwen di m ap kite l kay manman m, epi mwen m ap fè manman m rele w chak mwa pou l kapab make sure pale avè l. Li di m wi. Epi aprè, kounye a lè, li di m, lè l vini pita, l nan lari a, lè l vini pita, m ap fè l rele w. Epi yo sot rele m, epi lè voye ti videyo a, m ap tande vwa l, m ap gade ti souri l, l ap rele m atis la. M kòmsi sa fè m plezi, sa fè m plezi ke m son mwen wè mwen rejwenn li. Malerezman, mwen te oblije kite Okap paske m gen yon lòt videyo avèk yon lòt atis m ap choute. M oblije ap kouri pou m al choute li la kounye a. M pa Okap, men mwen jwenn, mwen jwenn Rodnel. Pou tout moun ki t ap mande m, mwen jwenn Rodnel back. E mwen pa ka tann, mwen pa ka tann pou m fini avèk travay mwen, paske mwen kwè mwen book jiska 29 jen. Depi m fin fè tout afè m, m ap tounen Okap pou m al pran Rodnel, paske grann li di m l ap ban mwen l. Grann li di m ke yon sèl bagay li vle nan men m, se pou mwen menm kapab fè l pale avèk Rodnel chak mwa. Se yon jan pou m di nou ke, anpil fwa, moun ki nan antouraj nou konn renmen nou tèlman, yo blese yon lòt ke n te ka ede. Oubyen, yo blese w tou pandan y ap eseye pwoteje w. Men pa janm, pa janm bouke sispann bay moun yon dènye chans nan lavi sa. Ou pa janm konnen. Gen dwa, moun nan te konn nan tout vye bagay ki sal. Menm yon gason ki chwazi pran yon fi ki nan kafe pou l fè vi l, mwen toujou di sa. Si w rankontre yon fi nan kafe, se li kè w santi w di w ke se moun pa w la sa, ba l chans li. Paske l te gen dwa nan kafe, ou pa konn pou ki rezon l te nan kafe. Anpil moun nan sitiyasyon, nan, pa, eskize m ekspresyon bouzinri, se pa paske se sa yo vle fè. Men se pito paske lavi a pa ba yo lòt chans. Si se ou menm ki se grenn chans moun nan, ba li l. Ou pa janm konnen sa l ka devni. Mwen menm avèk Rodnel, m konnen m pral fè anpil gwo wout avè l. Menm ke se yon moun, mwen m toujou di sa, m pa, m toujou di menm ke yon moun ta vòlè, m pa toujou twouve ke pou tiye l. Paske ou pa janm konnen. Petèt ke moun sa, gen dwa se dènye chans li pou ba li pou l chanje lavi l. Pa janm sispann bay moun chans. On moun ki blese w nan lavi a, moun nan mèt blese w, li mèt fè w anpil bagay, men si moun nan retounen l di w ke li dezole, m pa di w pou w tounen ba li menm kè w te genyen avan, nan sans ke kòmsi pou w ouvè a 100 pou 100, pou w reba li menm plas li te gen nan lavi w, men padone l. Toujou bay moun yon dènye chans. Mèsi bokou paske nou t ap swiv live la, m konnen li trè ta, mwen menm tou m trè fatige, paske m apèn antre lakay mwen, m trè fatige, m pral fè ti dòmi, m te vle nou fè nou konnen ke mwen jwenn Rodnel, mwen gen Rodnel, mwen gen pitan m back, m gon pitit gason, tout moun konnen sa, m gon pitit gason. Lè m gen pitit, lè mwen gen avè m, m ap fè l fè yon live pou l ka pale avè nou. Mèsi bokou. Bye bye.